Donk, liv Sony Lamar lan, se yon liv, monchè, si m te gen mwayen nan men m ta achte yon santèn pou distribiye bay zonbi, zonbi ki nan jèn maten, midi, swa, k pa aprann metye, k pa nan anyen, k pa jete vaz pipi lakay yo, k pa sonje fè kafe pou mari yo, epi vèy de nwi, dimanch legliz. Monchè, moun anraje sa yo, liv Sony Lamar a, e l ap bon pou zonbi sa yo. E ki tit liv la ankò? Notre Église et le sous-développement. Quelque chose doit changer. Wi, quelque chose doit changer en Haïti. Avèk pil legliz tèt anba sa yo, ki fè moun nan konnen, otan ou pi sal, ou pral nan syèl. Otan ou pa gen tan bwose, ou pral nan syèl. Otan se yon sèl vye pantalon ou genyen, ou pral nan syèl. Heureux les pauvres ici-bas, car le royaume des cieux est à eux. Pastè a menm al nan mezon machin, li pran ni pou li, ni pou madanm li. Ou konprann sa m di w la? Li pa menm mete nan tèt li pou l di pil epav sa yo, pil moun fou sa yo, pil santi fò sa yo k ap plede moute desann la a, k ap bay ofrann maten, midi, swa, nan bokit, nan dwoum, nan bagay. E fatra sa yo, fò yo ta jwenn yon vye bis pou n ta al bwote yo, ne serait-ce que bay yon vye woulib lage yo sou bò televizyon nasyonal la oubyen lage yo sou wout ayewopò a pou yo chèche bann yo, chèche wout yo, chèche twou yo, yo antre. Ou konprann? La, li pran 2 nouvo modèl. Youn pou li, youn pou madanm ni. E madanm nan di se yon gri pou l pran tire sou nwa, li menm li pran yon nwa, li tou peye yo. 2 Land Cruiser tèt bèf, li peye nèt, li peye kach.